boulo, frè m. Piti. Oh! Oh! Hey, gad misye! Ou te wè m nan nan menm la? Non, m t ap di gad Napoléon. Yo! Depi lè m fin konpoze a m pa janm wè misye non men. Sa w aprann menm? Kisa w aprann nan peyi sa menm? Ou aprann ou p ap jwenn travay. Hein? Ou pa gen djòb, ou pa gen travay la lè sa w ap travay monchè. Mafyaloji. Sa k mafyaloji a? Ah, ou pral konn jòj piti. Kòman sa? Pa gen anyen m pa fè baz. Tout bagay nèt m fè. An bon doktè? Tout, tout. Gon pwoblèm? Tann dat nou gon randevou menn, menm machin nan vin ban pwoblèm la menn. M pa konprann sa k ap pase machin nan la menn. M pa konprann menm. E nou zòn nan m pa menm konn zòn nan byen menm menn. Gade nou fè tout pakou sa menn, machin nan pa ban nou pwoblèm. Kan nou rive la menn, zòn nou pa menm konnen an menn. E nou pa menm konn si gen bòs la menm si gen mekanisyen la menm pou nou ta jere sa. Sa son pwoblèm li ye frè. Che. Tout sa e pwoblèm yo ye menn. Ap bay rizib menn. Monchè genlè bòs la konn sa l t ap fè a papa. Nèg kraze ti man yo wè baz. Ah m santi m nève la wi bòs. Bon nève a wi bòs. Mwen m te gentan wè sa wi. Depi lè n ap konpoze a m wè egzamen an pa ka vin jwenn nou byen. M te gentan konnen Ou sonje sa m te fè nan egzamen an? Tout moun tou fè fakilte. Ou sonje sa m te fè nan egzamen an? M sonje, m sonje, m sonje. M ap konpoze, m wè m pa ka pase baz. M gen tout maladi. Lè yo mete m deyò baz. M al pran poul nan twalèt la. Oswa nou gen yon bagay serye pou m pale avè w. Pale la mafya. Zanmi m gen 20 an. Trè pwochènman m pral gen 21 an. M pa ka ret sou kont paran ankò menm. Kòmsi menn peyi a so menn peyi a vin mete m nan opòtinite. Kòmsi si m pa ka jwenn yon bagay pou m fè m oblije lage kò m nenpòt jan menn. Yo, ou konn jan bagay la ye la baz. Se nou k pou met tèt nou deyò. Jan pou n chache kote pou n jwenn yon bòs la papa. Yo fò n fon jan papa yo. Nou pa konn zòn nan men n ap tcheke kèk moun la men kote yo ka voye nou nan garaj la menm. Ay rizib wi papa, vye machin sa. Mwen menm pou ou konnen m janm mache pa mwen bòs sa, bon konnen bòs sa. Bòs sa. E pa e nòmal li bòs sa. Bon mesye kote n pa jwenn yon bòs la menm. E nan nenpòt fason l ap met tèt nou deyò. Bagay sa yo pale la? Oh oh, ou tou di l. Tankou ki fason? Ou vle ki fason? Nou pral travay. Nou pral travay, ou pa di m ki bò. Zanmi nou pral. E a kòb nou bezwen? Si se nan garaj, si se nan lekòl, si se. Nou tout bagay baz. M pa nan masisi non. Non, masisi la m pa ka fè. Yon pwofesè. Pastè. Sa k vini an. Bagay serye? Oh oh. Oh oh. M gon valè vès lakay la, ban m 3 bò pa. Sa fò fò. Jis nan zo. N a pale, n a pale. Nou pral fè kòb. Ou wè m pa gen Napoléon. Pita fò m jwenn youn. Mafya. Jis nan zo. Zòn sa sanble zòn ki gen garaj. E n bezwen. Bon, jan m wè a la gen mafya. Ti maten m leve, poko ka jwenn anyen. Ozo, a gen. Sa gen la isi. Anfòm wi. Sa gen menm. Chè patnè menm. Bondye k voye w sou wout nou la a pa. Oh, a gen zo. Bondye toujou voye mwen. Mwen m pap ba w manti men nou konnen zòn nan la n pa tèlman abil ladan l. Men nou nan yon machin nou gon bagay serye nou pral regle menn. Sa l ye la? Machin nan pran pann avè nou. Nou bezwen bòs la menn pou te ka jere nou menn ou konprann. Yo! Nou nan bon bò a mesye. Manti. Manti. Ou kwè machin la? Wi. M wè, m wè machin. E garaj pa bon. Garaj pa. Ou wè sa m t ap di w la? Bagay serye, nou tonbe aplon. Nou tonbe aplon. Sa k genyen bòs la? Sa k genyen bòs la? Non, poze. M pa travay ti kras kòb, m pa travay, m pa travay kredi. Ah, monchè, sa w ap fè la? Monchè, ou pa bezwen di m. Depi sou lò, sa m wè a la. Bagay serye, monchè. Men ou gen lòt bòs k ap travay avè w, paske jan m wè w fre la. Oh, bon, e gran bòs m ye, monchè. Ok, ou gran bòs la. Ya. Se sa m konnen ki wi li menm. Ah, monchè, ou tou di li menm. Kay la konsa paske vòlè deyò, raketè deyò. Men sa n ap fè? Fò n ta jwenn yon bon moun e yon moun nou gen konfyans tou. Nou pa ka kite nan men nenpòt moun non. Sèl doulè la, a ti doulè k ap touye m, m pa menm ap fè grimas. Fò n jwenn yon bon moun gen konfyans, m pa konn kote n ap jwenn yon moun. Mwen pa ka jwenn yon moun vin kite nan kay la. Mwen pran bagay sa fò mesye ban m. Bonswa. Bonswa mesye. Kòman nou ye? Silvouplè, nou pa konn yon mesye ki rele Jean Harry? Jean Harry? Bò isi a menm? Wi, bò isi a menm. Ou konn moun bò isi a deja? Non, mwen pa konn Jean Harry. Ebyen, bon dezyèm respè non bòs la. Ya, mesye, pale avè m, pale avè m. Ki pwoblèm ki gen la? Monchè, bòs la, machin nan e pa ou te gentan bay ranje l deja? Monchè m te ba w. Machin ou gen pwoblèm. Monchè li gen pwoblèm. Enben vin ale, vin ale, vin ale. Mwen menm konsa m ye, machin nan ou pa bezwen di m ki pwoblèm li ye. Depi l parèt, m ap gentan dekouvri pwoblèm nan. Pa di m, pa di m, kite m dekouvri l. Se lè konsa m t ap chache. Pandan sa l di mwen an, depi l parèt, nan parèt li ap gentan wè sa machin nan ye. Mwen nèg konsa m ap chache. Mwen ekip tek deyò a men. 2000 dola ameriken menn. 2000 dola ameriken dwe w? Non pa dwe non, kòmsi se yon bagay nou te gen pou nou te fè ansanm. E m te ba l 22 mil dola ameriken pou mete sou kanè l. Li te di l ap ban m non an avèk modpas la, mwen pou m jere sa. Men m pa janm wè misye. Non, nou pa timoun, nou pa timoun, n ap jere sa. Nou pa timoun. Nan zòn nan rete? Mwen menm anba a m rete, anba la. E m pa janm konn wè w. Non, m pa tèlman sòti tou. M pa tèlman. Ou konn peyi a frajil kòmsi m pa sòti san bezwen. Se pa manti. Tande non. Nou gen pou nou deplase. Sa se lakay nou. A e kay nou? Oh, bèl kay wi. Nou gen pou nou deplase men nou bezwen yon moun pou nou kite nan kay la. Kite nan kay la isi a la? Wi. Ki pou jere l pou nou. Ok. Ok. A men, se nan menm eta a wi ki fè 22 mil dola ameriken an dwe a tou. A se menm bagay nou fè. Kòmsi lefètke yon moun ap sòti, moun nan gen dwa pa gen moun kòmsi ou konnen leta pa met, sa e bagay pou leta ta mete. Kòmsi lefèt moun nan ap kite kay li pral yon lòt kote, li sipoze jwenn yon moun ki responsab kay la pou li. Men leta pa mete l, nou menm nou fè l bò isi a. Nou gen yon asosyasyon ki rele Benbenn, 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 Benbenn. Wè men non baz, dekwa pou ka leve nou menm paske m tèlman prese la zanmi. Antoulèka bòs sa. E machin nan? Men machin nan bòs sa. Shit man! Machin sa tèlman ban pwoblèm la men nou pa konn sa pou n fè baz. Yo! Machin nan sa man. Wi. Yo, m pral di w yon bagay men, ou pa ka di m manti non men. Machin nan t ap mache deja wi men. Nan wout li pran pwoblèm wi. Bon, ou wè sa m t ap di w la? Men sa m t ap di w la. Misye genlè bon. Misye bon monchè. Bòs sa enben bòs sa degaje w non bòs sa. Shit man. Yo, ou gon sèl bagay pou fè la wi men. Ou konn sa w fè, w ap kite kle a w ap retounen vin jwenn machin, vin pran machin nan men. Sa vle di se Benben ki fè tout bagay yo isi a. Sa vle di se yon asosyasyon ki konsa. Mwen manm asosyasyon an m ap travay. Sa vle di mwen ladan l. M ladan l se sa m fè menm. Mete kay an sekirite, tout bagay nèt. Bon tout afè nèt. Men fòk nou jwenn yon moun de konfyans, nou pa ka lage l nan men nenpòt moun. Cheri, ou wè si ke ou pa t ap ka alèz pou kite kay la nan men m, m t ap gentan tounen. Paske vòlè kounye a yo gen entèlijans epi yo pa nan bagay kache. Sa y ap fè yo fè l klè. Mwen renmen sa m fè e veye kay pou mwen. De tout fason, li pa gen pwoblèm men fò l jwenn yon moun de konfyans pou li kay la. Ou konn kay sa nou pa ka lage l nan men nenpòt moun. Si w ap fè sa avè m, ann fè l. Pa gen pwoblèm. Jan w konnen pa la avè m nan la. Epi depi w parèt baz, depi w parèt lonje lajan m ban mwen men machin nan ap tou oke wi. Pa gen pwoblèm monchè. Ou gran bòs ou ye monchè. Non, m di sa menm, m pa travay pou m pa travay pou sa menm. Tout tonbe a plon se tout sa pou yo ye sa. Konbyen kòb w ap ban m pou mwen jel pou ou menm? Monchè, gon jan bagay yo. Antouka m pa nan pale anpil. Ou wè m gentan konn kisa ki pwoblèm machin nan genyen, w ap sèlman ban m 2000 dola ameriken m ranje l pou ou baz. Monchè m pa gen pwoblèm, kòm m wè se yon gran bòs ou ye m ap ba w 1500. Resan wi menn! Non m pa nan 1500. 1800. 1800. 1800, apre sa m ale. Non, 1800, 1800. Ou konnen m prese monchè. 1800. Cool avè m. 1800. Sinon m ale. Bon sa nou bon, nou bon respè a bon sa. 1800. 1800. 1800. 1800. Non, non pa gen jere yon fason la. 1800. Ale rapid pou m fè sa n ap fè a. Mwen m prese. Epi pa gen pwoblèm non, ou pa konn sa w fè pou nou la. Kote w di nou rete ankò? Anba la, anba la. W ap wè nenpòt 3 baryè wouj, nan twazyèm baryè la m rete. Ah ebyen ok. Pa gen pwoblèm non, Vania fè pou nou. Ou wè la, se kote nou wouze flè yo, fò ta wouze flè yo pou nou chak maten. N ap wouze, èske w gen dlo, èske w gen dlo? Wi, men basen. Sa e basen an? Ebyen ok. E le maten fòk ou toujou wouze pakin nan pou nou, tout sa. E men kle a. Nou Ay di nou tou ale la? Wi nou tou ale paske se yon moun nou t ap tann menm la? Ya, yon moun nou t ap tann. Pa fè dezòd non. Non nou pa, e granmoun ki nonm, granmoun ret granmoun. Epi m pa gen tan pou sa osi. Mwen menm se pase la vin wouze epi al lakay mwen. M pa gen tan. Konn asosyasyon gen anpil moun ladan l, m pa gen tan mwen menm. Dakò bebe. Mwen fè w konfyans? Wi, pa gen pwoblèm. Dakò. A bon antandè? Salut. M te konn. Gade mwen sa. 1800! 1800! M ale wi mesye! 1800! 1800! Bon sa, bon sa. Bay vag, bay vag. Bon sa, ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay. 1800! Bon sa, ban m di w bagay, ban m di w bagay. A vle di wè jan machin nan ye la? A vle di yon kote n prale. Gon bagay nou pral regle pou n fè yon bagay, yon bagay fè kòb. A vle di machin nan vin ban n pwoblèm kote wè n ye la. A vle di n pa konn zòn nan. Ni an pent, ni an penti, baz. Eh, pa gen cho. Sa vle di, bòs sa, jere nou an fason. E paske mwen se jèn jan nou ye, wi. Non, bòs sa, fè lapli sa pou nou, wi. Pa gen cho, bòs sa. Jere nou an fason, bòs sa, dekwa pou nou al jere sa nou jere a. Pa gen pwoblèm, bòs sa. Men kilè n ka vin dèyè la? Yo! Kilè n ka pase dèyè? Pita mwen vin chèche, vin chèche. Pita ap lò kilè la, bòs sa? Ah. Men m pa pran anpil tan ladann non men. Non, depi sou lè m gentan wè w pa pran anpil tan. Paske yo parèt ou gentan wè 5 è, vin pran machin nan. Sa. Yo, tou mache kòb la wi. Non, non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. La, eh? Enben ok. Ah, bon, w ap kapitalize nou. Non, pa gen pwoblèm. Ok, bòs sa. N ale. Ok. Zèzi. Ah, bòs sa. Non, bòs sa, n ap tann ou devan la, nan ti restoran. Pa gen cho non. Ah wi! Men men gen kay, men kaka. Ey, an nou tete mesye. Alex te byen pale. Ou pa gen aprann anyen pou gen bagay non. Oh oh! Sa tou vann. Kay an fèmen, kay an fèmen, kay an fèmen. Mesye! Machin genyen tou. Kaka! Kòman? Fò m bon monchè. M pa ka toutan sou de pye m. Men jodi a fò m bon. Enhen!